Èske se nan zòn nan abite paske m toujou vin jwe bò isi an, m pa janm retwouve yon si bèl kreyati tankou w. Andeyò la, pa twò lwen. Ok, mwen menm m abite jiske la. Ok. M te gen m al achte yon bidon dlo paske m swaf, m pa konn, m ap depase m ap kite w. Mèsi. Men èske sa ap deranje w si toutfwa m ta ale achte li pou w? Ok, pa gen pwoblèm. Pandan Jay-Dave al achte bidon dlo an pou demwazèl lan, se konsa Jay wè demwazèl lan sou plas la, li apwoche pi pre l pou l fè yon ti pale. Mezanmi, ann swiv kisa ki pral pase. Pandan Jay ap mete dyalòg sou demwazèl lan, se konsa J-Dave vin ap parèt. Li wè Jay ap pale a demwazèl lan, li vrèman etone. Ann swiv. Yo Jay, ou menm ankò? Men son pongongon w ye menn! Ou rekonèt misye? Non. Ou pa rekonèt li epi ki aksyon l fè la? Petèt ka yon moun fou. Ka yon moun fou? Li menm arive site non epi w ap di yon moun fou? On moun fou cheri. Pou ou l t al achte dlo an? Wi, pou mwen l t al achte dlo an. Sa pa pwoblèm si toutfwa m ta reachte l pou ou? Ok, sa pa pwoblèm. Dakò, ann ale. Dakò. Bonswa sista. Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Talè m vin la m pa wè lè pitit lekòl la. Li nan chanm nan. Ou te bezwen li? M pa t bezwen non, kot manmi? Manmi pa nan mache pou manje. Li pa t fè manje? Kot nèg ou pa gen nèg, ou pa fè nèg ou pa manje? Si m pa ka fè nèg pou ban m manje. Ou pa gen sa pou di, men poukisa pou m malad konsa la? M pa pran, m pa gen nèg. Ou pa gen nèg tou menm? Sa pa gade w non. Sa pa t ap janm ka gade w. M kontan pou ou. Besmen Adlèmandji se 2 bon patnè ki renmen avèk 2 zanmi. Pandan yo sou wout lan, yo rankontre 2 bèl demwazèl. Yo pral rapwoche pi pre yo pou yo kapab fè yon ti dyalòg avèk yo. Antouka, an nou swiv sa k pral pase. Avan tou, non pa m se Bestman. Non pa m se Tracy. Oh, anchante Tracy. Anchante Mathieu. Oh, ou abite nan zòn nan la? Salut la belle. Bonsoir. Avan tou, non pa m se Blèmandji, e ou menm? Jidma. Jidma. Anchante Jidma. Dakò. Wi, m abite nan zòn nan. Oh, epi m pa janm wè w. Ou konnen m pa prèske mache. Oh, ok. Ou konnen w bèl anpil. Mèsi. Ok, so, m pa konn sa k deranje w pou ta fè echanj nimewo. Ok. Bon, jis avan, m pa vle w te deranje w twòp sou wout ou, men èske sa pa t ap posib jis pou m ta fè yon echanj kowòdone? Kòm ou pa ensiste, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Pran nimewo m nan, mèsi. Sa se pa Besmin, sa se pa Blèmandji. Eskize m wi demwazèl. M pa konprann sa w ap fè la. Kòman sa cheri? Kisa w ap fè la? Oh, nan pozisyon m jwenn ou la, ou mande m kisa w ap fè la? M jis ap pale avèk yon zanmi. Yon zanmi? Nan pozisyon m jwenn nou la. Rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou epi e la m vin twouve w. Ebyen men mwen, sa w fè m? Sa w kiyès ki voye w la? Kiyès ki voye m la? Wi. Epi e konsa w ka pale? Menm si m pa konprann sa w ap di m nan, men m jis mande w kiyès ki voye w? Ou pa t ap janm ka konprann. Epi m te tou bezwen w, kòm se la m jwenn ou m ap tou pwofite pale avè w. Pale avè m non. Deja ou konnen ou pa ka vin lakay mwen, koz sè m nan ap ban m pwoblèm, epi paran m pa okouran de relasyon an. M bezwen pou w vin kote yo pou nou ka alèz nan relasyon an. Ki jou bagay sa fèt? Ki jou bagay? Epi desann, konn kijan pou pale avè m, oke? Epi mwen k ap rele w lè pou vini an, m ap di pou vini. Epi wa sonje yon bagay, m te di w nèg k ap fè m fè mal. Ebyen, kisa w wè m fè la? M pa fè anyen non cheri. Ou pa t ap janm ka fè anyen. Ebyen kisa, nou prale? Ebyen ann ale. Ann ale non! Pa bon ti sa w ap di a demwazèl sa la? Cheri se yon zanmi. Bon, talè di m, sa k voye w la cheri? Sa k voye m la? Wi. Ebyen pa mennaj ou m ye? M konnen se mennaj. Ou konnen m renmen w anpil tou, pa vre? Èske w konnen m ap tronpe w? Kòman bon mwen w ap pale a demwazèl la epi w ap di sa? Cheri ban m di w. Sa w ap di avè l? Jis m kanpe m ap fè yon dyalòg ansanm ak yon demwazèl, se pa anyen cheri. Oh, w ap fè dyalòg? Ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Dyalòg? Wi baby. Poukisa w ap gade m konsa cheri? M pa ka gade w? M pa di sa non. Ou pa konn m renmen w anpil? Menm ke sa. Ou gade m d'une façon bizarre, m pa konprann. Pa bliye mennaj mwen ye, fò m fè jalou pou ou wi. Ok cheri. So, sa p ap rive ankò, ok? Ebyen, antoulèka, m te byen bezwen w wi. Kòm e la m jwenn ou, m ap tou pwofite di sa m ap di w la. Sa k pase bebe? Ou konnen m gen yon gran sè m k ap ban m pwoblèm nan relasyon ansanm avè w. E paran m poko okouran de sa, e m pa vle alèz nan relasyon an. Fòk ou ale kot paran m pou m ka alèz. Deja baby, ou konnen m renmen w deja tou. Wi. W ap planifye avèk paran w epi tou, m ap vini paske m renmen w anpil, m pa vle pèdi w. Ou konnen m renmen w. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Oh, mezanmi, gad yon desepsyon m sot pran. Antouka, se Tracy ki mete m nan bagay sa. Alò, baby. Gad yon desepsyon w sot fè m pran la. Ki desepsyon li la? Oh, ou pa wont sa yo sot fè a la? Wont pou kisa la? Ah, machè. Ba, pou kisa m pa gen fè la menm? Oh, jan yo pran moun sa yo nan men nou la? Antouka, mwen menm m vrèman wont. Ebyen, sa pou pa mete w nan pozisyon pou vanje de sa k sot fèt talè a. Kòman pou m vanje a?